Pèp ayisyen, jodi a, n ap viv yon moman difisil. Lefètke n ap viv yon moman difisil, m pa kwè nou ka rete bra kwaze. Nou vin di maten an, se pa bouke pèp ayisyen an bouke. Se pa fatige yo fatige. Men se kapab yo pa kapab ankò. Lè w pa kapab ankò, ou pa pale de rasanbleman, ou pa pale de manifestasyon, men w pale de soulèvman. M te deja pale de soulèvman lè manif Okap lan, se tout vil la ki leve kanpe, se tout depatman an ki leve kanpe, e se tout peyi an ki debake Okap. Nan sans sa a, sitou o nivo Lwès lan, nou tou pwofite pou n remèsye yo. Lè n pale de soulèvman, bon bagay. M wè gon deklarasyon popilasyon an fè, m wè yon pakèt esklav a talan, m wè yon pakèt esklav domèstik, y ap reyaji fas a kri pèp ayisyen an. Se de chwa nou gen wi. Oubyen nou mouri, oubyen nou viv. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Pèp ayisyen, m ap reponn esklav a talan yo, m ap reponn esklav domèstik yo. Nou pa wè se bank yo ki mete nou nan sa n ye la a. Se yo ki finanse kandida e ki koz yon seri de dega ap fèt anndan peyi a. Ban m pran egzanp. Ann pran gaz lan pa egzanp. M pa dwe site non. Men nan sa m ye la, m pral site kèk non. Pou kèk vye elikoptè, Sheriff Abdallah bay Jovenel Moïse nan kanpay elektoral. Pou sa, li pran gaz lan. Nèg bank yo toujou wi. Li pran gaz lan. Gaz lan l pran an, li mennen katastwòf pou nou pèp ayisyen. 1, moun yo ap goumen pa ponp yo. 2, plizyè vil, plizyè katye, moun brile koz mesye bank yo. Jodi an, Moïse Jean Charles pa te janm di l ap brile bank, mwen se yon responsab. E si m te di l, nenpòt ki moun vin avèk prèv la. Men Moïse Jean Charles ka manifeste nan sa popilasyon an di. Se sa m te vle nou konprann. Moïse Jean Charles te di li pral fèmen pòt bank yo. Sa, se yon nèg ki kandida, se yon nèg ki alèz nan sosyete an, ki gen machin. Se yon nèg ki ka manje, ki di pral fèmen pòt bank. Men moun ki pa ka manje yo menm, yo di yo pral brile bank. Bon, nan ki m ye nan sa, mezanmi? Sa m ye nan sa? Mwen m ka manje, m gen machin, si m vle vwayaje m kapab. M di m ap fèmen pòt bank. Men moun ki pa ka manje yo, ann fè yon kalkil, jounalis yo, ke laprès pale ekri te televize. Lè n gade, semèn pase an yo e menm jodi an, yon ti mamit diri, se 115 goud li te fè wi, gen de kote l 125 goud wi, lè sa a, lajan an te 155 goud pou yon dola. Si n pa t leve kanpe, chak jou, yo mete 4, 5 goud sou dola a. Ebyen, nou ta pral tonbe nan 200 goud pou yon dola, mezanmi. E lè sa a, ou ta pral bezwen 150 goud, prèske 200 goud pou yon ti mamit diri nan kapital la. Sa moun nan Nò ap rele pwoblèm. Èske nou ka leve nou sa? Maten an, m vin denonse tou moun esklav yo, esklav talan domèstik yo, ki pran malè k ap atake m yo. Bon nou pa wont? Se pa di moun yo di yo pral leve konsa pou y al brile bank non. Yo di si dola pa desann prèske 100 goud, yo di si yo fè transfè pou moun yo, yo pa ba moun yo dola yo. N ap boule yo! Piga jounalis yo ap pran sa popilasyon an di pou yo dyabolize m. Kisa k mennen vyolans? Se vyolans ki mennen vyolans. Yo fè vyolans politik sou pèp la. Yo fè vyolans ekonomik. Pa egzanp, lè gran nèg la leve nan bank yo, on jou maten, yo di yo bezwen 5 milyon dola ameriken, epi yo bay lòd a anplwaye yo, men ki to pou yo kapab mete dola a pa rapò a goud lan. Ebyen, lè sa a, popilasyon an konstate y ap fè labi. E lè sa a, lè popilasyon an reyaji, se pa Moïse Jean Charles non, okontrè, mèt bank yo ta dwe ban m on plak an nò, paske m fè yo konnen opinyon popilasyon an. Mwen m t ap di fèmen, alòske men popilasyon an di brile. Si moun ki esklav yo k ap pale pou bank yo, olye nou plenyen, olye nou kriye, se pa plenyen pou nou plenyen, se pa kriye pou nou kriye, di bank yo, ba bank yo konsèy pou yo desann to di jou an, epi ba moun yo.